Hola, hola, mis amores. J'espère que vous allez bien, que vous vous portez à merveille, mes amours. Ici, c'est un petit résumé, guys, de deux journées de tournage de la vidéo Mwen se poupe w. Nan yon ti vlog trè kout. Ann nou gade ansanm. Et voilà comment j'étais. Se konsa m te ye avan transfòmasyon sa nou gentan wè nan kòmansman videyo a. Là, je suis avec DS Beauty, chez DS Beauty, ki pral transfòme m nan nivo nou wè a, coiffure, maquillage, etc. Sa se te nan premyè journée de tournage la. Epi l ban nou bon ti manje byen gou wi. Hey, on fanm konplèt boul pit gen nan men l lan. Li konn penyen, li konn makiye, li konn fè manje. E la, nou pral manje ti manje byen gou an. Nou gentan nan studio, premye studio ke nou t ale, malerezman nou pa t gentan choute nan jou an, paske studio a pa t apwopriye, epi nou te rive two ta, nou just te manje. Nou te kòmanse kwafi lan epi nou te manje. Byen manje. Ti manje byen gou. Gade bouch tout moun la k ap enjoy, k ap manje, k ap byen pase. Ah, antouka, se te konsa Bondye te vle sa pase. Nou pa t plenyen. Nou pa t plenyen. Nou te rantre lakay nou san ke nou pa t choute. Epi le landemen, nou pral ale nan yon lòt studio. Se nan lòt studio sa, kote ke nou pral swiv rès kwafi lan. Epi makiyaj la, tout sa. E se nan menm lòt studio sa ke n ap kòmanse premyè pati videyo a. Pa bliye pati videyo a genyen 3 pati ladan l. Gen yon pati an studio, epi gen 2 pati an plein air. An teni blan an, se nan studio nou fè l, epi jòn nan, se yon pati an plein air dans l'après-midi, epi wòb a flè lan, se yon pati an plein air dans la soirée. Ok, mes amours, ann nou swiv. Nou antre nan dezyèm jou lan la. Bondye, ou konnen dezi kè mwen. Bondye, ou konnen dezi nanm mwen. Bondye, ou konnen m chèche w, e ou konnen ke m lite, e ou konnen m vle fè volonte ou. Bondye, se vwa ou ki pou di sou ki chimen pou pye m kouri, ki pawòl pou m pale, ki kantik pou m chante. Èske w kwè nan sa? Èske w kwè nan sa? DS ki chanje l konsa. Pa monte mouvman yo. Mwen di frè, tout sa w konnen. Men Jezi gade. M pa menm bezwen di w, ou gentan wè kòman anbyans lan te ye. Kòman Boulpik te mete tout li menm pandan l ap filme mwen. Kòman ti mesye dam koral yo te mobilize, te motive nan sa k ap fèt la. Se te super. Se te vrèman yon bon debi. Malgre te gen anpil strès, pi devan m ap gentan esplike nou poukisa strès la. La kounye a n ap antre nan dezyèm pati tounaj la an plen è nan Parque Mirador Sur. Ann nou kontinye swiv mes amours. Ou va pran foli mwen yo, vye konvwatiz mwen yo. Mete pawòl ou nan mwen, mete charite ou nan mwen. Pa tout. Yes, se Boulpik k ap mennen. In the name of Jesus. M ap pwofite pou m di Boulpik mèsi. Mèsi de tout cœur. Mèsi a DS Beauty. Mèsi a Kimi. Mèsi a Eduardo. Mèsi a manman Matou Charles. Mèsi a Walky Remy, mari mwen. Mèsi a chak grenn moun. Mèsi a Pierre Eric Simeus de loin ki bay sipò pa li. Mèsi a chak grenn moun ki kanpe dèyè reyisit videyo sa. Se rekòmansman Ariette Jean Louis. E sèt fwa si pa gen kanpe, se pour de bon. Nan yon lòt videyo, m a gentan esplike nou rankont mwen a Boulpik. Oh, la vidéo sige, la vidéo sige, la vidéo sige. Ou wè sa? Nou pral pran paske nan fin mizik la. Ou wè sa m di w la? Dezyèm stwòf la. Ou konprann paske nou pa gen anpil espas pou n ka gentan fè l jan. La vidéo sige. Hey, mesye, sa wè. Lè w avèk atis, se yon lòt bagay. Ou konprann? Atis, aktè. Aktè. Atis, aktè. Oh, Seigneur, tout glwa pou ou. Timoun, bèl jounen. Bèl jounen de tournaj. Tournaj videyo, mwen se poupe w. Rete branche pou nou jwenn videyo a. Kilè pou m ri ou pou m kriye, mwen se poupe.